nou fè isi a. Tanpri souple. Atis la, avèk ki santiman ke ou rive nan espas kote ke yo te vin fete Evelyne Sincère la la? Avèk ki santiman? Pa gen moun ki pa atriste de sitiyasyon sa, santiman li pa ka tann dezolasyon total e dekourajman total amò a yon jèn ki pèdi lavi nan sitiyasyon konsa. Nou just fatige a yon sitiyasyon konsa. Èske pa gon jèn kounye a la ki nan peyi a ki pa anvi fui peyi sa? Pa gon jèn ki sou pran piti, ki alèz lè yo nan lari kounye a la? Èske Roody Roodboy prè pou l kanpe tout aktivite l jiskaske Evelyne Sincère jwenn jistis anndan peyi a? Pa gen okenn aktivite k ap kanpe pou Evelyne Sincère jwenn jistis. Pa ba tèt ou manti pou sa. Magazen ap kontinye fonksyone, bagay leta ap kontinye fonksyone, moun ap kontinye fonksyone. Fò nou aprann lonje dwèt nou sou moun ki responsab yo. Kesyon pou poze pito se kilè lapolis a lajistis ap mete grenn nan bouda yo pou yo bay Evelyne Sincère, tout jèn sa yo ki pèdi a, avoka ki pèdi lavi l, tout jèn tankou Evelyne Sincère ki pèdi lavi yo. So, travay la se yon travay fò n aprann lonje dwèt nou sou moun ki responsab yo, se enstans konsène yo. E lapolis, lajistis ki pou fè devwa l pou yon sitiyasyon konsa pa repete ankò nan peyi a. Paske nòmalman, ou menm antanke jèn ou di ke jounalis ap mouri, ti bebe ap pran bal ak papa yo k ap sot lekòl. Nou gen chak jou m ap plenyen pou tout bagay sa yo, chak ane se menm pawòl sa yo k ap repete, so pa janm gen sitiyasyon k chanje vre. Donk kounye an la, li lè li tan pou leve kanpe a fèt, pou nèg yo aprann fè sa. Epi ban m di nou yon bagay, yon bagay ki enpòtan ankò. Chak moun gen wòl pa yo. Nan dènye ane sa yo la, nou wè medya yo pran plezi anpil nan bay moun ki pa ta dwe gen lapawòl mikwo. Gen de moun nan peyi a k ap fè zak malonèt, nou pa dwe lonje mikwo ba moun sa yo pale. Se moun sa yo, e nou menm ki ba yo pouvwa. Tank nou ba moun nan pale, li gen plis fòs. Fè moun pè, li gen plis fòs. Fè sa l ap fè a mal, mete peyi a nan sitiyasyon ki pi difisil. Ayiti, medya yo gen wòl pa yo, e chak moun gen wòl pa yo, atis yo gen wòl pa yo, leta, lapolis, lajistis, pou yo mete grenn nan mouda yo pou yo bay Evelyne jistis. E Roody Roodboy, si ou ta gen yon mesaj ou t ap lanse bay leta santral la, se kisa li t ap ye? Pran responsablite yo. Sispann bay bèl pawòl, nou bezwen aksyon kounye an. Lè yo toujou di yo pral fè, pral fè, y ap ba w bèl pawòl nan eleksyon pral, wè eleksyon pral rive la, ou pral wè menm pwomès yo pral fèt. Nou pa bezwen pwomès ankò, nou bezwen aksyon. La kounye a se aksyon. On gwoup gang ap bay pwoblèm, fèmen gwoup gang sa, fini a bagay sa. On gwoup jenn gason ap bay pwoblèm, fèmen bagay sa, fèmen djòl nèg sa yo.